Bonjou, bonswa Deba Info TV. Se toujou yon plezi pou nou pote enfòmasyon pou ou sou platfòm sa a kote n ap enfòme w sou sa k ap pase nan peyi a e divès aktyalite. N ap di ou abòne ak chanèl Deba Info TV a pou w rete konekte avèk nou zanmi m. Mezanmi pran ti chèz ba nou pou n chita pou n enfòme w aktyalite toupatou nan peyi a se tchòbòl se kas se krim mizè k ap kraze peyi a e sa k te pase pou sonde e diran semèn nan e sijè aktyalite a se yon jèn madam ki gen 2 pitit e nan 2 pitit yo li gen yon premye pitit epi l fè yon dezyèm. Papa l pa okipe l nan men l. Li pa gen a ki kriye, li pa gen a ki reponn. Li kanpe nan yon kafou 4, li pa konn se pou l fè agoch, li pa konn se pou l fè adwat, li pa konn se pou l monte, li pa konn se pou l desann. De timoun sou bra l, li pa ka ba yo manje, li pa ka ba yo bwè. E di pou ta mete lekòl, pou ta mennen lopital, lamizè kouvri peyi a, tribò pa bò, konsekans, gang, move dirijan, anyen pa monte, anyen pa desann, lavi chè, gaz, tout fè yon pakedj nan do mas defavorize pèp ayisyen an. E se sa ki lakoz ti madanm sa a pa wè anyen pou l fè, li oblije bay dezyèm pitit lan klowòks bwè, li detwi lavi l. Li detwi lavi li, lè y ap entèvoure li, poze l kesyon, se paske li pa ka gade l, li pa ka ba l manje. Sa fè tris. Ou menm ki Ayisyen, k ap gade e k ap koute videyo sa a, li dechire kè w e li fè w panse avèk nou dirijan ki te pase anndan peyi a. Kite w gade videyo a, fè kòmantè e di kisa w panse. Kijan w rele? M pa tande non. Lovna Darilus? Garius? Ki laj ou? 19 an. Konbyen pitit ou genyen? Premye a ki laj li? 3 zan. E dezyèm nan? 2 zan. E li menm ou tiye a? Poukisa? Kot papa l? Li pa pran l. E pa li menm ki papa a premye a? Non. Men menm lè w pa t ka gade l poukisa w te oblije tiye l? Kisa w ba li? Ou ret chita ap gade l k ap jigote ak klowòks la? Kote w mete l pou l mouri? Lè w al jete l la, l potko mouri? Kòman w santi w lè w al jete l la? Kòman w santi w lè w ap ba l klowòks la? Se pa mwen ki ta sipoze fè l non. Men sitiyasyon m ye a m oblije fè l. Men w konnen gen moun ki bezwen pitit, ou te ka bay yon moun li. Pa vre? Si w konnen w pa t ka gade l, poukisa w t al pran l? Ki kote w te jete l? Nan rivyè m te jete l. Kounye a, kote timoun nan? Kote kò a ye kounye a? Yo te di yo pral dèyè l nan rivyè. Ki rivyè? Pwosonde. Ki kote w rete? Pwosonde m te rete. Kay moun te rete yo, yo mete m deyò. Kòman papa a timoun nan rele? John kisa? John Valeus. Kisa l ap fè? Ki travay l ap fè? Li pa travay non. Kote John rete? Kay manman l. Li di w pitit la pa pou li oubyen li pa vle gade l? Li di l pa pou li, men lè l di l pa pou li ankò. Non men poutèt sa, ou pa ka gade l, ou ba l klowòks, ou tiye l. Kijan w santi w la? E poutèt sa w tiye l la? Kounye a kijan w santi w? Èske ou regrèt sa w fè a? E premye a kote li? Kot premye a? Papa l okipe l? Papa l okipe sa fè l pa vle pran l paske papa l gen timoun. Nan men kiyès premye a ye? Nan men kiyès premye a ye? Nan lari a kite l wi. Kouman w te ka ban yon moun dezyèm nan tou, ou pa t bezwen tiye l konsa. Ou konn se yon gwo krim li ye, krim sa? Ou konn sa? M konn se yon gwo krim li ye men mezi. Pou n fè yon analiz global de sitiyasyon dam nan peyi a, se paske lè dirijan peyi Dayiti yo pa kite anyen e se sa k pemèt fi an tiye timoun nan. Pa gen lopital gratwit, pa gen lekòl gratwit, pa gen lojman sosyo, pa gen restoran kominotè. Se sa ki egzije fi an tiye pitit la. Pa gen kote pou l al dèyè manje pou l ba li. Si te gen yon restoran kominotè, li t ap jwenn manje pou l te ba li. Li konn lè l fin ba l manje, Leta ayisyen mete lekòl gratwit, l ap met pitit lan lekòl, y ap ba l inifòm, y ap ba l liv. Si te gen yon lopital prezidan k pase yo te fè kòm tout lòt peyi yo, li t ap mennen pitit lan lopital lè l malad, yo t ap ba l medikaman, yo t ap konsilte l, li pa t ap janm tiye l. Se paske Leta ayisyen pa fè anyen pou pèp ayisyen an, se sa k pèmèt madanm nan arive tiye timoun nan jodi a. Tande krim nan, mwen menm se yon krim odye, mwen kondane l. Madanm nan pa gen dwa pou l tiye, pa gen pèsòn moun ki gen dwa pou retire vi. Men nou wè an Ayiti, vi moun pa koute anyen. Se sa k fè mwen menm, mwen kondane madanm nan kòm kriminèl. Men pi devan, m te ka ba li pèn ke l merite a. Men èske madanm nan avèk prezidan Martelly, kiyès ki pi mechan? Madanm nan avèk prezidan Préval, kiyès ki pi mechan? Madanm nan avèk Joslèm Privè, kiyès ki pi mechan? Madanm nan a prezidan Aristide, kiyès ki pi mechan? Madanm nan a Laurent Lamothe, etanke premye minis ki gaspiye 4 milya 800 milyon dola lajan Petro Caribe, lajan k pou te fè sosyal anndan peyi a, kiyès ki pi mechan? W ap mete mesye sa yo nan menm panye a madanm nan, se son de kriminèl notwa. Koze ki fè aktyalite anndan peyi Dayiti espesyalman Pòtoprens nan Kwadèboukè e se gwo zafè e m swete ou pran ti chèz ba ou e pouswiv aktyalite koze ki nan lakou peyi Dayiti. Yè nan lakou Pòtoprens espesyalman nan Kwadèboukè kote mesye 400 mawozo yo ap fè pale de yo chak jou ojoulejou nèg yo rantre plen midi anndan yon legliz. Yo asasine yon enspektè polis ki rele Reginald Laurent, sa fè tris. E nèg yo asasine l anndan legliz lan, yo pran kò a, yo pati avè l, y al nan baz yo avè l, yo fiziye l, yo koupe 2 ponyèt li, yo koupe 2 pla men ni, yo ekspoze yo sou vant li, epi yo kanpe, y ap fawouche mò a, y ap kritike mò a, yo choute l avèk pye. Tèlman matirize enspektè polis lan, menm tèt li l pa ka kenbe, se yon lòt brigan 400 mawozo kore tèt li avèk pye l, w ap wè tenis li, jiskaske pou yo ka fè videyo l, yo kontanple, yo kontanple e pou yo kriye viktwa yo o nivo Polis Nasyonal Dayiti. E videyo trè trajik, nou p ap kite w wè videyo yo, men ou ka tande mesye brigan, kokorat, kriminèl, mechan 400 mawozo, dè vanipye, e se ekip 400 mawozo a, plis krim se nèg sa yo k fè anndan peyi Dayiti. Jodi an, lapolis demisyone. Nan analiz pa mwen, lendi maten jodi an, tout polisye e polisyè te dwe antre nan kazèn yo, yo depoze zam e yo te dwe fè apèl a tout sekirite ki dèyè do premye minis lan, ki dèyè do chèf de lapolis la, ki dèyè do minis yo, do direktè jeneral yo, ki dèyè do direktè jeneral yo, paske yo pa genyen ankenn lejitim pou yo te ka ba yo sekirite pou yo kanpe dèyè do yo, paske polisyè an swa li menm, li pa ka bay tèt li sekirite. Men ki kote sa prale? Jodi an, lapolis se nou k koz nou n ap viktim, paske nou pa gen tèt ansanm, nou pa regwoupe nou. E si n te regwoupe nou, lè youn tonbe nan mitan nou, sa t ap fè nou lapenn. Yon enspektè polis tonbe, gen komisè k tonbe deja, gen direktè lapolis ki tonbe deja, gen yon pakèt gwo otorite anndan peyi a k tonbe, men sa pa fè pèsonn anyen, piske se pa yo menm, enben, y ap avanse. Enben, jodi an, lapolis lan, ou pran kou, resezi w, peyi a pa gen dirijan, e se nou menm, antanke fòs de lòd, si nou enpwisan, e mwen menm, e yo menm, e li menm, kiyès k ap ban nou sekirite? Pèsonn moun. Mesye, teste nou an men, etanke chèf, pran pèmisyon nou, fè yon pwopozisyon pou sekirite peyi a, jodi a nou menm, pou n ka gen libète, si se nou menm ki swadizan k ap bay moun sekirite, epi nou pa gen sekirite pou tèt nou, kiyès ki pral kwè nan nou? Enben, se nou k pou fè moun kwè nan nou, se pou nou kanpe travay jiskaske gon desizyon final ki soti o nivo di gouvèneman e o nivo moun k ap dirije peyi a pou n pote yon solisyon a machin lanmò sa a k ap frape tout kouch sosyal anndan peyi Dayiti san distenksyon. Nou pral fè w tande kòman mesye 400 mawozo yo, espesyalman ekip Lanmò 100 jou a, y ap trip sou kadav la e y ap madichonnen kadav la e y ap fawouche kadav la. N ap lèse w tande voice la. Men sa k ap touye, k ap touye ti chofè moto yo. K ap sesi, k ap sela. Mete l sou vant ou pou w tande papa. Ou pa pral avè l. Gyèt manman w. M pran afè m. Ou pa pral ou pa pral a men sa a. Ou konnen dwèt la bon, m pran afè m. M pran afè m. Kòm e prete m te prete w pat zago sa a ou wè t ap ba moun doulè a, m pran afè m. M pran afè m tande frè m. Menm de zago a m poko anvi kite w al avè l tou non. M poko kwè si m ap kite w al a de zago w non frè m. Toulèka, ou konnen w fò w mache frè m nan zòn nan. M pran afè m. È lemonn men Reginald. Chèf bakòp men l ap fè san. E de touye chofè moto. E de pran inosan al touye nan bra. M te lage yon, m te lage yon, m te lage yon odyo, m te di nèg bakòp men n ap fè san sa yo. N ap pran yo grenn pa grenn wi. Lè m pran sa, tout è moun ni byen file. Epi pnh li. Wi, 4 misye la tou wi. Men 4 misye tonton. Ay 4 misye. Reginald sou moun. Ou pap janm fè sa ankò. Ou pral fè l anwo. E kòman lòt patnè a rele ankò? E pa bile Belizè. N ap pran w kanmenm. M ap pran w kanmenm wi. Ay nou twò grennen. Nou konnen wa latè nou ye. Nou konnen wa latè nou ye. Vyen vyen gèt manman w. E jodi a la frè m lan. Mwen sa kase si w. Men igwaz la wè. Men igwaz la. Konnen pral gen plen. Pral plen anpil la. Lè bandi pran kou lapolis ri. Aben lapolis sizyonnen jodi a. Gèt manman. Brèf toujou ensekirite a k ap fè aktyalite nan lakou peyi Dayiti, espesyalman Laplèn, nan komin Taba, kote bandi ame rantre nan yon kan depi tranbleman de tè 12 janvye a. E moun sa yo, Leta pa janm fè lojman sosyal pou yo, yo toujou rete nan abi pwovizwa. Kote bandi ame pase, li ouvri kout zam sou yon kantite moun, gen 4 jenn gason mouri, gen plizyè ki kouche lopital k ap pran swen nan yon lopital nan kapital la ke moun pa idantifye. Toujou se ensekirite a ki pèmèt tout san sa yo ap koule, tout dlo sa yo ap sòti nan zye manman ak papa. E jounen jodi a, nou pa konn ki kote sa ap rive anndan peyi Dayiti. Mizè, ensekirite ki kontinye fè raj nan lakou peyi Dayiti, kote konpatriyòt nou, fanmi nou, san nou, ap kouri pati kite peyi a, pase pa Sendomeng, tonbe pa Nassau Bahamas, pou travèse Lèzetazini, nan kisa? Nan batiman, nan bato. Gade kantite konpatriyòt nou ki koule, ki peri nan lanmè. Poukisa? Se paske peyi nou pa pwodui, peyi nou gen ensekirite, peyi nou gen lamizè, dirijan yo pa fè anyen, pa fè anyen pou stope lamizè anndan peyi a. Se sa k fè pitit peyi a ap kouri tribò pa bò nan peyi vwazen pou y al chache lavi miyò. E nan chèche lavi miyò, y al chache lanmò pou letènite. Paske batiman koule, pa gen yon grenn ki chape, tout moun peri. Se akoz move tretman dirijan, prezidan nou yo dirije peyi a mal ki mete nou nan sitiyasyon sa a. E frè nou ak sè nou yo ki peri nan batiman sa a. Pa gen moun ki konn kantite frè nou ak sè nou ki peri anndan batiman sa yo. Nou pa ka idantifye yo paske mizè a twòp pou yo. Ou leve maten, ou pa ka manje, ou pa ka bwè, ou pa ka voye lekòl, ou pa ka voye lopital. Enben yo pa wè kisa pou yo fè, se pran kanntè, pati pou y al chèche lavi miyò. Yo kite fanmi, gen kite mari, gen kite madanm, gen kite pitit, gen kite manman kokobe, gen yo gon pakèt sè sou kont yo. Men jodi a, yo pral chèche lavi miyò, men se peri y al peri nan dlo. Pa gen okenn peyi sou latè kote dirijan k ap dirije pèp yo yo pa fè des logements sociaux, yo pa kreye travay. Kisa n al chèche, nou menm antanke Ayisyen, nan peyi vwazen, nan lòt peyi n al pran imilyasyon, Nassau Bahamas, Lèzetazini, Lèzetazini, Chili, Brezil, Lajantin. Kisa n al fè la? Travay n al chèche. Sa k kreye travay yo? Gouvèneman yo. Kisa k gen nan peyi sa yo? Tè, solèy, dlo, moun yo. E nou menm, dirijan pa nou yo? Nou gen min anba sòl nou an. Nou gen dlo anba sòl nou an. Nou gen yon tè esansyèlman agrikòl. Poukisa dirijan nou yo, yo pa eseye òganize yo pou fè dlo yo travay, pou tè yo bay manje, epi pou nou jwenn nouriti pou kreye travay pou bay popilasyon ayisyèn nan, pou yo jwenn, pou yo sispann al mouri nan kanntè, pou y al chache lamanjay nan peyi etranje, nan peyi vwazen. Dirijan nou yo, nou kriminèl twòp mesye. Nou gon peyi a prepare, nou gen 12 milyon dabitan, èske nou gon vizyon pou nou detwi yo? Pa kisa? N ap voye al pran kanntè pou y al mouri nan lanmè. 400 mawozo nan kò yo, ti lapli nan kò yo, bougòy nan kò yo, mikayo nan kò yo, genyen k ap kouri la, se pou, e pa pou lamizè non, y ap kouri pou ensekirite e y al tonbe mouri nan lanmè. Frè mwen, an nou pran kouraj, an nou pran mizè nou a de bwa, an nou batay. Ayiti se pou nou li, li p ap peri. Pou nou batay, pou nou retire Ayiti kote l ye a, pou frè ak sè nou yo sispann al mouri nan lanmè, pou y al chache lavi miyò nan lòt peyi vwazen. Pandan n ap fè kaka Ayiti, pandan n ap fè kaka a peyi a, men sa k pase yè swa Bahamas, tande, si gen moun, si gen moun ki te gen fanmi w ki t ap, ki t ap pran dlo, ki te rele w depi semèn lan, te di w l t al pase nan dlo Bahamas, fon, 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 fon tchèk, fon tchèk, men sa k pase Bahamas yè swa. Fè kaka avèk peyi a. Yon bann sansal, yon bann sansal ap fout kraze yon peyi, pran 20 mil, pran 30 mil ameriken. Ou konprann? Fè makak, fè moun ap kouri kite yon peyi, epi kounye a l ap vin pale. Tcheke sou fanmi nou. Toujou gade videyo nou, abòne, pataje l e like. Pou plis moun kapab wè nou sou rezo a.